Kouman nou ye? Mwen se Darren Johnson Michel, mwen se inisyatè Jodi Pwezi. Se yon plezi pou mwen jodi a pou m pale de Orgain Jean Marie. Orgain Jean Marie se youn nan jèn ki pa janm rate yon okazyon pou fè nou fyè ke nou fè pati de kominote a. Mwen m pa moun Jakmèl, men Jakmèl adopte m kòm pitit li. Orgain Jean Marie se youn nan moun, youn nan premye moun pandan m vin Jakmèl ki louvri bra li pou pèmèt ke mwen nan espas sa e pèmèt ke mwen bay sa m ka bay pou kominote a. Orgains pran plizyè pri entènasyonal e se toujou yon plezi pou nou nan Jodi Pwezi raple moun yo ke Orgains c'est notre champion, c'est un modèle à suivre et ou à dépasser. Orgains c'est comme un pont entre les générations. Donk Orgains se yon moun ki asire l li pran sa granmoun yo te fè avan nou e li ap fè sa k ap fèt nan peryòd kontanporèn nan e pou l kite yon tras dans le temps pour la génération future. Li se yon moun ki pasyone de ekriti, de literati avèk de kreyasyon atistik an jeneral. Men se yon moun tou ki viv koze literati nan eksperyans li avèk lòt moun, nan pataje l avèk lòt moun. Donk se yon moun ki pa egoyis nan sans sa. Ou pral wè ke li pral fòme yon ansanm de jèn nan sant lan, kote ke chak dimanch timoun sa yo pral gon kou avèk des auteurs internationaux et nationaux, e mwen te toujou la avèk jèn sa yo pou m ap wè kòman ke y ap grandi. Donk se yon bèl eksperyans ke mwen te fè avèk Huggins, e sa make m nan sans ke li vle pataje sa ke li gen kòm pasyon avèk pi jèn yo. Ou wè lè l ap travay gen, toujou gen yon chanjman, toujou gen, kòmsi li gen yon dinamis lakay li ki vrèman enòm, li toujou vle chanje lè choz, chanje tèl bagay ki te konn fèt nan yon fason, epi ki vin, li vin li menm li pran li fè l nan yon lòt fason. Donk se refleksyon sa ki pouse lakay misye ki fè li arive tip de moun li ye jodi a. E se devouman l ki fè li pa sispann pran pri entènasyonal, ki fè li pa sispann gen, kòman m ta di sa, enspirasyon pou l ekri. Se tout sa yo ki ba l dè zanmi tou, ki pwòch li e ki ap ankouraje l nan mouvman ke l ap mennen an. Ditou, se yon tip ki onèt, ki pa janm vle fè dè zaksyon aprè pou l gen dè konsekans negatif sou li. Se yon nèg ki, se yon entèlektyèl, yon saj. Men sa nou ki make nou plis lakay li, akote de talan li, se kòman Huggins sa rive enkarne pa yon sajès ki parèt, ki, anfèt, di moman ke nou pa ka sezi sajès lan, nou di li parèt yon sajès ki diven, kwa. Se paske misye, menm lòske li fache o kou yon diskisyon ot, li reprezante sou yon fòm de sajès. E l konprann tou dimansyon enpèfeksyon de lòm, limen, e sa ki pèmèt ke li koabite avèk tout moun. Ou pa bezwen gen klas, relijyon, ot pou fonksyone avèk Bondye. Ou sèlman bezwen pou yon moun kèlkonk. Anfèt, pafwa, Diogène, nou gon karikati nou kapab pran pou n eksplike konpòtman misye. Anfèt, a yon moman done, Diogène pran yon balèn, li alime, epi l ap chache yon òm, sètadi l ap chache yon èt ki pafè, kwa. Anfèt, avèk Huggins konpòtman l, pèsonalite l rezoud pwoblèm sa a. Sètadi ke li menm, li kwè ke lòm, li make pa yon fòm denpèfeksyon. E tout sa Huggins sa fè, li rankontre sou wout li ki enpafè, li eseye gade bon kote li ladan l ki se kote pèfeksyon an. Sètadi li sezi lòm nan, moun ki anfas li a tout enpèfeksyon an, e l diskite avè l pou l avanse. M panse se youn nan meyè kolaboratè m gen nan Sant Kiltirèl Maurice Cadet. Paske gon dimansyon ke li arive sezi, se dimansyon dyalojik lan, se dimansyon sajès lan, se dimansyon enpèfeksyon an de lòm nan. Epi gon bagay ki ekstraòdinè lakay li, ki travèse pèsonalite l akote de sajès lan, se pasyon. Agen son jèn ki pasyone, pa gen gran òm san pasyon. Son jèn k ap ekri a minui, a inè, a dezè, ke li ekri yon editoryal, li ekri yon nouvo tèks. Son jèn, depi l antre entegre nan yon bagay, se ke l ap, menm mache l ap mache, l ap panse de bagay la, kòman pou l fè li reyalize. Mwen avèk Huggins depi ke mwen gen laj de 14 an. E Huggins ede m vin moun ke m ye jodi a. Huggins se yon moun ke m konnen depi lè l fèk kòmanse ap ekri, kote ke moun pa t vrèman pran li o serye. E deja, lè li konn ap eksplike nou ke fanmi li te vle pou li te vin yon doktè, men li menm se pa t sa l te vle, li menm li te wè l nan domèn literati la. Huggins pa t janm dekouraje, li te kontinye goumen, li kontinye batay, li kontinye kouche tout sa ke li resanti sou papye jiskaske li vin moun ke l ye jodi a. Li konn kijan pou l pale avèk moun, pou l mete moun nan anbyans, pou l mete w, pou l fè w santi ke w ap alèz kote l. Li pa janm montre w, bon, li se moun ki ap montre l pi ba pandan ke li yon kote ki avèk des jeunes ki prèske, bon, se de li y ap Huggins pou mwen se yon modèl de jèn. Donk li gen yon pasyon pou ekriti e li kenbe l, li viv avè l, li fè tout moun ki kwè nan ekriti pa desi de sa. E mwen menm, pèsonèlman, m toujou kontinye ekri, se paske m wè gon yon jèn nan antouraj mwen ki kapab vole nan nivo Huggins vole a. Donk mwen di, ok, e zèl mwen ki poko bon ase, il suffit ke m kontinye li e m kontinye kotwaye moun ki nan domèn nan, epi zèl mwen an ase anfòm yon lè m a vole. Donk Golden Team Haiti li toujou pran le plaisir pou li ankadre jèn, pou li onore jèn e onore tout moun ki merite onore, paske nou kwè ke kesyon pa genyen modèl la, li fo. Swa nou mal chèche, oubyen nou poko chèche anndan nou. Donk genyen modèl yo ki anndan Golden e genyen ki deyò e Huggins Jean Marie se youn ladan l. Se sa k fè jodi a ekip la li te chwazi Huggins Jean Marie nan joune entènasyonal de la jenès pou li onore. Mwen menm avèk Huggins, nou se de manm fondatè Kolektif Arbre Crée. M kapab di, depi lè m rankontre tip lan, depi lè m rankontre Huggins, m kapab remake ke Huggins pa sèlman fè literati, men Huggins ap viv literati. Donk, dinamisite yo pa sèlman nan kout plim li, dinamisite yo pa sèlman nan tèks yo, men vi Huggins se konsa ke l ye menm. Donk, premye bagay ke m te remake lakay li, se te kreyativite e dinamisite l nan literati. E Huggins se youn nan premye kontanporen ke m li dans la poésie, avec Le Nil noir de la vallée blanche, ki se premye rekèy powèm ke li te soti. Byen ke Huggins toujou di ke nan alepòk, li te toujou yon timoun, toujou nan literati, tout sa, men pou mwen se te yon trè bèl eksperyans ke li te fè, e pou mwen se te youn nan pi bèl tèks ke yon kontanporen ekri, ke m pran plezi ladan l konsa. E jan m te di l, lè w ap gade Huggins k ap viv, ou wè s on powèt sèt, men ou kapab remake ke Huggins, bote l mete nan tèks li yo, bote sa yo se lakay li li ye. Li jis transmèt yo sou fèy. Li pa sèlman kenbe sa l genyen kòm akizisyon pou kont li, men li pataje yo tou. E mwen menm pèsonèlman, Huggins ede m grandi nan pwezi, Huggins ede m grandi nan slam. E ansanm tou, nou fè des ateliers d'écriture nan vil lan. Atelye nan bibliyotèk yo, atelye nan inivèsite, atelye nan Sant Kiltirèl Maurice Cadet, e tant d'autres ateliers ankò, nou menm deplase, nou kite vil lan, n al fè des ateliers d'écriture, e se toujou avèk yon plezi pou wè powèt lan, l ap pataje sa l gen. Donk, se sou premye liv li, La poésie blessée par balle, ke m vin konnen Huggins antanke yon ekriven. Li gen yon stil trè ekstraòdinè pa rapò a li menm. E m konn menm poze tèt mwen kesyon kòman l fè gen tan pa rapò a tout aktivite l ap òganize pou l ap ekri, tandiske l pa yon ekriven a tan plen pou l ap patisipe dan dè konkou entènasyonal. Donk, sa, li gen yon merit nan sa, pa rapò avèk angajman li gen anvè sosyete a, e pou l gen tan pou l ap ekri. E kòmsi nanm li fè yon sèl avèk plim li. Mwen pa gen anyen Huggins fè an tèm de pri ki etone m. Okontrè, se etonman moun yo ki ka etone m lòske Huggins pran pri entènasyonal. E mo dankourajman mwen pou Huggins se rete moun li ye a, kontinye bay lanmou, kontinye kreye yon lektora ki ase enteresan e kontinye pwodui pou nou, paske mwen toujou pran plezi lè m ap li Huggins. Félicitations pour ton prix, merci paske w se moun ou ye a, continue d'avancer dans la bonne direction. Rien n'est difficile pour la jeunesse. Malgre ka toujou gen pikan ke l kontinye avanse e chemen an li long se vre men se konn kisa w ap pote e Huggins gen chay nan men l li kapab. ke pa bliye pase w, paske w ap bezwen pase w pou bouste w a chak fwa ke w ap vle tonbe. Kontinye travay, kontinye ekri, kontinye ede jèn e m sur ke w ap rive lwen anpil. Argens ou son lejand certes ou pap mouri men bat pou tounen yon moun ke lè yap pale de li pou yo pale de li sèlman an byen jan ou kòmanse fèl la. Ou son boul motivasyon pou tout jèn jakmèl ki renmen ekriti e ki vle non sèlman fè l pou pasyon, men kapab jwenn pòt de sòti, jwenn ouvèti nan koze ekriti. E sa misye fè jodi an son debi. Se ke Argens ap rive yon moman ke l ap konkeri le monde entier. M kapab di se tout jenès la tankou Argens sot di ki kanpe dèyè w pou travay w ap fè a. Donk nou renmen w e se youn nan fason nou kapab moutre lanmou ke nou gen pou ou. Donk sa se youn, ap gen lòt k ap vini. Mwen m pa renmen di moun ret moun ou ye a paske m toujou konnen menm jan avèk yon telefòn gen yon nouvèl vèsyon de ou menm k ap vini k ap better than that. Gen mizajou ki pou fèt. Brother nou renmen w anpil Golden Team Haiti renmen w, nou tout renmen w e kontinye travay brother. Mèsi. Maryaj mwen m pat viv yon emosyon osi fòt ke sa e mèsi tou a tout moun ki kwè nan mwen e menm si m pa twò renmen lè yo itilize tit kòmsi jèn k ap swiv atelye pou ap rele m kòm se wè kòm se yon disip non se m pa nan demach sa men se vrèman mèsi pou atansyon an mèsi pou lanmou an mèsi pou pataj la. E konsènan powèm ke ki te nan liv la ke A la poésie blessée par balle, li ap pale de l'infirmière, e nou konnen tou dans l'histoire de la littérature, tous les grands, bon pa les grands auteurs, les auteurs en général, yo toujou gen yon muse, e toujou gen yon fanm ki dèyè do yo, e mwen m panse m gen yon bèl madanm, e yon bèl fanm ki ase courageuse, E ki konprann tou ke a 3 zè di maten fòk m leve pou m ekri yon bagay ki kenbe m. Donk ki konprann sa e m ap mande pou nou aplodi Widley Pascal ki la sou sèn la. E ase souvan, petèt m pa ekri l tou, m prefere nan yon lojik pou viv li olye m ekri l, men m panse ke li patisipe a 90 pousan nan moun ke mwen ye jounen jodi a. E m pa bezwen fè anekdòt yo, men franchman, ouvèteman, m di nou mèsi pou lanmou an. E m vrèman pran sa a kè. M prèske fè yon AVC la pou m pa di nou. Men kòm gen yon enfimyè la ki avè m, m panse ke l ap pran swen mwen. Donk mèsi bokou e mèsi pou lanmou an. Se tout sa m ka di. M espere ke m aprann nou sa nan yon tèks. Se si ke se meyè fason m panse ke m ka pataje emosyon ke m ap, ki ap bouyi anndan m nan an se moman la. Donk mèsi pou sa. M pa gen mo ankò, mo yo fini. Ou te di ou pa konn ki mo pou di. Men ou di yon mo de bòn alèn. Vwala, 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 se jis sa.